Lavi sa a, se toujou grenn chen dèyè l gade sèlman. Alò, kòman ou pral konprann yon timoun leve depi maten l pati? Ou pral fè jounen kay jèn gason. Ki respè jèn gason sa pral gen pou ou? Ou pale avèk timoun nan maten, ou pale avèk li aprè midi pou l chanje de kalite, de fason ke li ye a, li derefize tande. Ou wè jodi a, se swa anndan kay la kite l oubyen se mwen menm ki te kite anndan. Se vre, granmoun lè w pale avèk timoun nan twòp, timoun nan vin yon jan pa respekte w, li vin montre egzakteman grandè l. Men m pa ka fonksyone ak yon timoun konsa. Alò, lè w bezwen pou moun nan fè yon bagay serye pou ou, kisa l pral fè pou ou? Bon, w gen al pitit, al dòmi avè l, al kouche avè l, fè tout jounen lakay w, se kòmsi se plase l plase. M pa konprann bagay sa. Pa ou chita la? Kounye a, yon machin k ap kraze w deyò a, w ap vin di m pa nou la. Pa nou la kisa? Kisa pa nou la? Timoun nan vagabon, li annik pati, yon ti vagabòn, hein? Yon ti vagabòn annik pati al kouche ansanm avèk jèn sa. Poukisa? Èske se manje w pa jwenn? Èske se ede m pa ede w anndan kay la? Poukisa w ap fè l? A ki enterè w ap fè l? Hein? Leve pati al fè jounen kounya se mwen k pou ale sou nan dife pou m fè pou m foure bwa nan dife pou m fè manje ba ou pou m koupe pou ou. Antouka, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li. M pa gen pwoblèm ansanm avèk li menm. Ou wè tout timoun ap chèche yon mwayen pou yo ede paran yo. Men li menm, se chwazi al fè briganday, tankou al fè jounen kay, kay. Wi, m konnen ou renmen ansanm ak yon moun. E pa paske ou renmen ansanm ak moun nan pou chita ou pral fè jounen lakay li. W ap vin di m pa nou la. Pa nou la kisa? Sanble timoun nan malveyan ansanm avèk tèt li. Kot Dina ye la? Dina wi. Timoun nan mechan ansanm avèk tèt li. Se pa Dina m rele a? Gade, pran chèz sa, vin met dewo la pou m pale ansanm avèk ou, pou m konnen mwen menm ansanm avèk ou anndan kay sa, met dewo la. Wi, Dina, mwen vle pale ansanm avèk ou. Se vre ou mete m okouran de tout bagay. Ou renmen ansanm avèk Thalès, ou di m sa. Men se pa yon rezon tou pou Brado pral kouche kay moun nan tout jounen, Dina. Èske ou santi l nòmal? Men papa, si m depi m soti se lakay li m ale? Sa vle di papa, depi w wè m soti m pran lari a se lakay li m ale? Men si w pa di m, paske m pa t konnen w gen abitid sòti. Ou petèt fè dout dout dout. M pa konnen w gen abitid sòti, ou pa t genyen l. Men si kounye a m vin konnen w renmen detanzantan w ap sòti, ou fè jounen w deyò, e pafwa. Nan lè w akontrè, e kòmsi m ta tou di w dòmi deyò. Hein? Sè ke li pa bon, Dina. Li pa bon. Men papi, ou pa bezwen met nan tèt ou di ke chak sòti m sòti se ansanm ak pwòp mennaj mwen an m ale. Non, se pa sa ditou. M gen lòt zanmi, m jis sòti avèk kèk zanmi, m al fè ti plezi m, se pa sèlman. Apa de Rosna, apa de Lala, apa de Diela, m konnen w konn vin la, m pa konnen w gen yon lòt moun ankò. E timoun sa yo tou pa janm vin lakay ou fasil. Men poukisa ou menm tout jounen ou lakay yo? Men papa se avè yo m te ye, nou te sòti. Antouka. Pa met nan tèt ou chak mwen sòti se avè mennaj mwen m ye, se kot mennaj mwen m ale. M gen zanmi tou, fò m bay zanmi tan, fò m bay mennaj mwen tan se vre. Men depi m sòti ou toujou met nan tèt ou se kot mennaj mwen m ye, kot mennaj mwen m ye. Non. Mwen wè m ap pale ansanm avèk ou, w ap kale je w sou mwen. M ap pale avèk ou, w ap kale langyèt je w sou mwen. M pa ka konprann sa k ap pase a. Men sèlman, si w wè jodi a m ap pale avè w, ou pa vle tande m, enben w gen pwèl. Ou gen pwèl. Serye. Kòman m gen pwèl la, papa? M pa di w gen pwèl non. Mwen di w gen pou wèl si w pa vle tande m. Kòman w di m gen pwèl, papa? E sa w di la, w gen pwèl? Dina, ou se pa bon, pa vre? Sa m di w la, tande l byen e konprann li. Mwen di w si w pa vle tande sa m ap di w jodi a, ou gen pwèl. Papa, ou kòmanse ap Ou gen pou wè, se sa m di w. Mwen m gen pou m wè l w ap di, ou pase w m gen pwèl bagay. M panse derespekte w ap derespekte. Kisa m gen pou m wè a, papa? Paske m pale avèk ou, ou pa vle tande. Chak jou m pale avè w yon diskisyon. Ah. Pa yo pa di anyen ankò. Kisa m gen pou m di w? Kisa m ap di w ankò? Mwen fin pale. Ou ta toujou di nou rete la, san pale anpil, se yon diskisyon ansanm avè m. Depi m soti, m antre, se kòmsi m ret nan yon kay, kòmsi yon kabann, kòmsi yon bale ki nan yon kwen. M pa ka soti. Depi m soti, chak depi m vini, se yon pale anpil, se yon diskisyon, se yon diskisyon. Ou toujou ap fè ansanm avè m. Ou pa gen anyen ankò w ap di? M leve enpi ok. M anndan malpwòpte. Dina! M pa konprann. Kisa w di m la? Ou anndan w al malpwòpte? Kiyès ki malpwòpte a? Papa, e pa sa m di w. Se pa sa m di w ditou. Papa, mwen di w m antre m malpwòpte anndan. E pa sa m di w. Kòman Se sa w di la, ou antre malpwòpte, se sa w di la. Non, papa, e pa sa m di. Se pa sa m di ditou. M di w mwen anndan malpwòpte anndan, papa. Gen kèk bagay sal anndan malpwòpte anndan paske m chita m wè w pa di anyen ankò. Pa ou konnen m t ap derespekte w konsa pou m te di w malpwòpte? Non, m di w m anndan pa pi malpwòpte, m al netwaye anndan. Mèsi sè m nan, mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Men, men sa ki rete a, e pa di n ap di w malpwòpte. Li anndan malpwòpte.